Mwen kontan, mèsi, m ka tout fanm yo, Jezi Granmèt papa, mwen klere nan syèl la, Jezi Granmèt papa, mwen klere nan syèl la, oh, Jezi Granmèt papa. Mezanmi konn mwen papa si non Jezi Jezi Granmèt papa mwen klere nan syèl la, mwen mande pou beni tout fanm yo, pou beni tout fanm yo. Èske sa mwen an se sa Jezi? Oh, e pa yon bagay fanm nan m ap gade Jezi. E pa yon bagay fanm nan m ap gade Granmèt papa mwen klere nan syèl la, gade Jezi. Èske sa mwen an se sa? Èske sa mwen an se sa? Oh Jezi Granmèt papa m nan, oh Jezi, èske sa mwen an se sa ye vre Jezi Granmèt papa m nan klere nan syèl la Bondye, mwen mande w Bondye Granmèt papa m nan klere nan syèl la, èske sa mwen an se sa ye, èske sa mwen an se sa ye, èske sa mwen an se sa ye Granmèt papa m nan klere nan syèl la Jezi Granmèt papa m nan, oh Jezi pa gen bout bougouni. Jezi Granmèt, Jezi. Sa w t ap fè la? Louwe m t ap louwe l wi ti pas. Kòman w wè? E kòman? Kòman w wè gwosè l, ou wè l gwo? Mwen fout trè fout gwo. Ou wè tout kraze, ou wè si w fout fè legliz la kraze nan menm se mwen ki fout pran legliz la m ap fè w legliz la. Gran pas. M p ap ba w manti, sa m wè a, m pa kwè se vre. M pa kwè se vre. M pa fout kwè se fout vre. Anben ou pral chante ladann. Ou pral fout chante. Pas mwen di w konsa sa m wè a m pa kwè se vre. Anben fout chante non m tande w. Jezi! Pa gen nan yo. Ou wè si w fout kraze legliz la. E mwen kwè m deja m ap fè w. W ap fout chanje men fidèl yo an ye. Wi, vini m pale w. Ou wè l gwo? Li fout trè gwo wi. Ki gwosè w wè? Kou yon bout doukounou. Kou yon bout doukounou. Men pa gen danje depi l pa wè m wè w. E pa y ap bo m. Myòd. Genlè w fout nan masisi wi. Fidèl yo, lapè Bondye avè nou! Lapè Bondye avè nou! Apa yo pa reponn? Ou konn sa k fè yo pa reponn? M pral montre w sa k fè yo pa reponn. Gade. Yo ta kraze ti se fout bon gwòg. Pa kite fidèl yo wè. Pa kite yo wè. Pa gen danje. Cheri, cheri. Wè l wi. Cheri, cheri. Mete l la non. Cheri. Wè fidèl yo wè. Si m fout fè fidèl yo kanpe m legliz la, m ap fout fè yon pwoblèm avè w. Ti pastè, ban m poze w kesyon menm. Moi, je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes. Ils sont gwo pastè de cette l'église. E ou menm, sa w ye? Pas, ou konnen sa deja, i se yon boulotye, i yon tafyatè! Tafyatè ou vin pran legliz. Tafya ou vin pran legliz. Legliz Bondye beni nou. Legliz Bondye ouvè fè jou an nou di Bondye beni nou. Pa pito te fout kraze legliz la ban mwen nan myòd. Èske nou dakò? Di amèn non. Pa gen pwoblèm. Yon lòt kesyon. Ok. Ok. Kesyon m gen pou ou jodi a pas la, si w gen madanm ou li pa vle ba w modpas telefòn li, kòman lanmou sa rele? Ay fout! Ti pastè nou nan kwaze sa, se ou k ap reponn kesyon sa, nan ekri bòs mwen m pa ka reponn li. Si pa egzanp, ki, m tande yon fidèl ki di w, ki lanmou l ye? Ay non, sa pa ka gen parèy monchè. Ti pastè ou mèt reponn kesyon sa. Li di si w gen madanm ou, li pa vle ba w modpas telefòn nan, ki lanmou lanmou sa ye sa se ou k ap di l. Pas bon, mwen menm k ap reponn li kòm kès la nan men w ou pa vle m separe l lè fidèl yo poze w kesyon ou vle pou m reponn li. Ale kò w la, kòdòt. Lanmou sa rele lanmou batiman. Mwen m konnen se sèl batiman yo mare avèk pakèt kòd. Ou pa bezwen kwè m pitit gason m. Lanmou nou pran nan mòd avyon. Men gade ti pastè. Ou gen avè m la. La pran talè mèt poze w si w pa vin a bwè kleren. Fidèl yo pa konn si m bwè kleren non ti pastè. Yo pa konn si w bwè kleren? Non. Mwen di w. E mwen avè w ki konnen nou bwè tafya nan presbitè a wi. Ok. Ok, nou bezwen yon lòt kesyon. Di, lapè Bondye avè nou legliz la! Lapè Bondye avè nou! E pa yo pa wè ti fèy bèk yo pou yo reponn. Pa di fèy bèk yo, di fèy dyòl yo. Ou di, ou di anglè a twò rèd, anglè sa twò brital. Gon lòt kesyon deyò. Wi, pa gen pwoblèm. Si w gen madanm ou, li te konn ba w 2 asyèt manje, lè w vini wè l ba w yon sèl, ki lanmou lanmou sa ye? Tonnè kraze m, sa w wè a se. Ki pase? Sa k pase la? W ap danse tou? Ou pa tande sa l di si yon madanm ou konn ba w 3 asyèt manje, 3 asyèt manje, lè w vini ou jwenn yon sèl. A di, mwen, m pa vle pou Fidèl la fè al rayi madanm ni. Mwen, m tou chante pou li. Ban m reponn kesyon an. Ale non. Ou wè Fidèl la, leve men w anlè, di mèsi Bondye, ou gen yon lòt nèg k ap ede w flanbe madanm ou. Petèt lòt la t manje w la, lòt nèg la manje l. Lòt nèg la manje l. Di amèn nou legliz la. Èske nou pa dakò? Ami, ann nou chante avè m. Yes. Ok. Nou dakò avèk sa l di a. E sa k fè nou wè m chante pou nou. Anben legliz la frape men nou pra pra pra. Ok, pa gen pwoblèm. Nou pral tann yon lòt kesyon kounye a ankò. Pa gen non, ho. Pastè, si yon moun ta gen madanm ou chak ou ta pase ansanm avè l, ansanm misyon, li vle pou ta ba w kèk souflèt, ki lanmou lanmou sa rele? Si yon moun ta gen madanm ou chak ou pale ansanm avè l ansanm misyon, li vle pou ta fout ou kèk souflèt. E pastè, li di si w gen madanm ou, w ap pale wi, si w gen madanm ou, m konprann anglè l pale a wi, ban m kanpe, ban m kanpe an XL, sa rele kanpe an XL. E pou yo di pastè, li di si w gen madanm ou, ou pale avè l an simisyon. Ou konprann madanm? Si w pale avèk madanm ou an simisyon, kijan chak ou pale avè l an simisyon, li vle ba w yon kalòt, kijan de lanmou lanmou sa ye? Enben, kiyès k ap reponn li pou ou? Mwen menm k ap fout reponn. Tonnè kraze m sa w wè a se. Ou p ap fout chante, gade yon radòt mesye. Gade fout figi ti pastè. Gran pas. Ou wè la, m pa vle derespekte w. Si w lage chante a, ou wè m gentan pwenti. Se sou konpa m ye! Aprè ti tach la pral manifeste n ansanm. Enben pa gen danje. Ok. Nou pral chante talè. Aprè sa nou kite chante a. Nou pral bay ti pastè mikwo a. Pou ti pastè vin prezante nou kisa. Ti pastè. Avè Fidèl yo wè w tande. Kamoufle bagay lakay. Ok. Nou pral pale moun yo de kisa k lanmou. Men avan sa tou, nou pral bay ti pastè mikwo a pou ti pastè fè yon priyè pou nou. Yon priyè k ap antre nan venn de gratèl nou. Nou konnen priyè sa yo, lè yo kòmanse pase anba, yo antre anndan nou. Se mwen k konnen ki jan priyè sa yo. Ti pastè tounen kote pastè gade. Atansyon wi avè m, menm si w wè de je m fèmen, m gon je kouvè wi. Pou m veye lènmi an. Ou konprann? Se sa k fè m pral ba w mikwo a kounye a la pou chante, pou louwe, pou priye pou fidèl yo. Ti pastè, yon nèg wi ban m ban m si w fout lage m atè la, m ap fout yon sèl kadya toma. M pral kòmanse ranpli. Ebyen ti pastè men mikwo a w mèt ale, jwèt pou ou. Ok. Fidèl yo mwen di Bondye beni nou. Bondye fout beni nou. Jezi beni nou. Jezi beni nou. Ok, ouvè je nou, ouvè je nou, ouvè je nou. Nou pa janm wè m fè fot. Tout fèmen je nou, tout ouvè je nou. Epi pou m ban m jès la, epi pou m priye pou nou, epi pou mwen. Ok, Bondye Granmèt Papa m nan ki anwo nan syèl la, Jezi, m mande w pou beni tout fanm yo, pou fè yon machin kraze tout fanm k ap twonpe mari yo, Jezi. Jezi, m mande w pou fè yon machin kraze men si se fanm k ap. Bro ka fèmen je l. Bro ka fèmen je l. Welele! Bro ka fèmen je l. Lapè Bondye avè nou! Lapè Bondye avè nou! Gade gade longè men nou! Gade longè bouch nou! Tonnè kraze! Tonnè boule! Tonnè fout kraze! Amèn! Ok, nou pral pase nan faz lofis la. Antouka, kounya, ti pastè desann kòlè tou sou fidèl yo, tande. E nou pral pase. Gade lekòl la. Gade la. E nou pral pase nan faz lofis la kounya. Ou pa Sony? Nou pa, Sony la, ou pa bezwen okipe w, li legliz la, l ap swiv. E nou pral bay ti pastè mikwo a, pou ti pastè vin pale avèk moun yo, pou l prezante moun yo, pou l di moun yo kisa k lanmou, kisa ki renmen. Nou pral pale jodi a de renmen. Ou menm jèn fi. Mèt kòmanse preche. Gade kòmanse jouk jodi a arive demen si Dye vle. Eh non, ho. Se la, ti pastè, ban m di w. Ako. A ki pafen ou sèvi? M pa di w pa t fè m pran wont devan fidèl yo. A ki pafen ou sèvi? Ou pa konnen avèk twa zwazo. Gen youn nan zwazo yo k mouri. Nou pral pale nou de lanmou. De lanmou, wi lanmou. Bon lanmou an. Nou pral di yo ki sa k lanmou. Nou pral, lanmou pa pòv non, lanmou pa ko pòv. Lanmou gran nèg. Nou pral pale yo de sa k lanmou. De ki sa pou w renmen. Anndan legliz la, gen anpil jèn fi. M ap fout ranpli wi, tonnè kraze. Gen a pa yo wi. Pa okipe yo. Ou wè kijan ou ap fè yo pa ri ankò. M pral montre w. Ou menm se gwo pastè w yo pa janm konn anyen. Lè w wè fidèl yo ap ri nan men w, ti fidèl yo konsa, nou fè djòl nou fout pran yon kout gwòg. Pase nou ta fè a. Ou wè, ou wè. Epi pale avèk papa kaka yo. Ou wè fidèl yo wè m ap bwè kleren? Non, yo pa wè non. Yo pa wè. Gen yon gwo amanch. Li manke touye. Gen yon gwo amanch ou pa bezwen fè. Ok. Kounye a nou pral pale yo de sa k lanmou, de kisa ki yon renmen. Si nou dakò, frape zago nou anndan legliz la pou mwen. Frape pat nou non. E pa nou pa frape pat nou. Sa fout frape zago a wi. Ok, m pral pale nou de sa k lanmou, de sa. Gade kaka mesye. Fidèl yo, nou sispèk nou wè ti pastè kenbe m la? Èske nou wè l kenbe m la? Nou wè l frape m? Ou wè tonnè kraze, si fidèl yo te di m non, yo te wè w frape m, mwen konn sa m t ap fè w. E ok. Nou pral pale yo de sa k lanmou, de kisa k ou renmen. Ou menm menm jèn gason k ap mache pope sou jèn fi moun yo. Ou p ap. Ban m kite sa, m ka pa ka al lakay wi. Ou konprann? M pral la yo ka fout bare m nan wout la la wi. Men, ti pastè. Yo p ap ba w kou. Ti pastè, kisa ki gonfle dèyè bounda w konsa? E pa bouchon. Vire bounda w devan legliz la pou mwen. An nou louwe, an nou louwe. A men ok. Sa w wè a e pa sa ye. Ou pral chante? Ti pastè, m sonje lè w te konpoze yon chante, an nou chante l non. Lage chante yo pou fidèl.